M ap salye Dadou DYS ki se fanatik show sa. Ah, bon nèg la se fanatik show a li ye. Oh, enben, diktati. Brother, pa gen bagay konsa isi a. N ap salye Dadou DYS. Pa gen bagay konsa isi a. E zanmi m ou ye? Ni zanmi m li ye tou. Pa gen bagay konsa isi a. Fò m salye nèg la, nèg la e fanatik tou li ye. M manke vin avèk Leroy wi la. Leroy ka vini. Leroy ka vini. N ap salye Leroy. Ou fè twòp peche. Ti Joël TG. La. E m ap salye e. Non, poze non men. Nou fè ti sèk pa nou. Moun sa yo. Guy m ka salye moun yo Guy. Non, nou pa nan moun sa yo. Nou pa nan yo. Nou pa nan moun sa yo isi a. Men se fanatik nou yo ye Guy. Kite yo nan ka fanatik. Nou gen dè milyon de fanatik, nou pa janm salye tout isi a. Yo pa fanatik espesyal. Kite yo nan liy fanatik yo. Nou pa salye yo non. Oh non Guy, la, pa boukèt la, pa boukèt la. Ou panse. Guy, an m pa ka salye nèg yo. Tande, tande, tande. Ou panse, ann kite sa. Non, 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 Guy, non. E frè m ou ye. Non. M ap salye Dadou DYS, ki se vye baz mwen, ti fanatik ki ti maswe a. Dadou, ouvè kò w, kale kò w, kenbe kò w. M ap salye Ti Joël TG, e Laplanta, tout nèg sa yo, se vye zanmi m. M ap salye nou, mesye. M konnen nou renmen mwen, e m renmen nou tou. E m salye w tou, Guy. Sa k pase, Guy? Se yon show l ye, Guy. Se ou menm, m vini, m bliye salye nèg. Ou konnen w di nèg m t ap salye yo. E zanmi m nèg yo ye, kòman m fè pa salye yo a? Yo pale twòp. Lè m salye Emmanuel Macron la, ou kontan, ou wè m ap bay chwa relasyon. Lè m salye Biden. Yo pale twòp. Tèlman respekte misye, men. Kiyès? Ou menm, men. Ah, e m kontan, m kontan. Redi sa ba yo ankò, Guy. Di pèp la yo respekte m. M tèlman respekte misye, men. E Guy, sa m pral di a Guy, ou pa bezwen pale, men ou konnen l tou. Ou konnen m pa tip de nèg k ap rele moun ki di, fè sa mwen non, ban m sa non, mete m nan tèl pwogram non. Ou konnen m p ap fè sa. Dayè ou konnen m ap refize yo. Petèt ou ka pa konnen m ap refize yo. Sa vle di ke m se yon nèg k ap mennen ti vi m tou dousman. Donk, lefèt ke m ap mennen ti vi m tou dousman, m pa vle gen pwoblèm a moun tou, Guy. M pa vle gen pwoblèm a Dadou, m pa vle gen pwoblèm avèk Randevou, m pa vle gen pwoblèm a Laplann, m pa vle gen pwoblèm a Guy Wewe, m pa vle gen pwoblèm a BS, m pa vle gen pwoblèm a nou, m pa bezwen pwoblèm avè yo paske mwen estime ke tout nèg ap fè menm travay e gen plas pou nou tout la. Kounye a, si yon nèg atake m pèsonèlman, m pa nan feeling mwen, m gen dwa toujou fè yon ti blag avè w. E m di w sa, menm si Dadou ta vle joure m de jodi a a 31 desanm 2064, mwen p ap reponn li e m ap still pale avè l, paske m p ap estime ke m se moun nan. Non, se konsa l ye, ti masè, konsa l ye. Guy, sijè aswè a, se te ke ou fache e ou pa. Guy fini, Guy fini. Mwen menm, ou wè respè m, tande, ou wè respè m, se yon bagay ki rive e m pran l, m jere l, ou wè m pa janm fè emisyon sou sa. M pa janm reponn ni eseye eksplike. Youn nan zanmi m pèsonèl, enfòmasyon ki ka verifye ke sa k ap di a se manti, se misye. Li montre m, li di m, mwen fè sa, mwen ba w respè a, m respekte sa. E an prive, mwen di w ke sa deranje m, e youn nan bagay ki fè m, m ap tann, m ap pare pou li, se kilè pitit k ap mande m, papa, kilè w ap gen yon milyon, kilè w ap gen, kote plak YouTube ou a? Epi pou l ap tande sa sou mwen. E m ap di sa jodi a nan radyo. Jou pitit gason m, Yohann oubyen Gabriel, oubyen pitit fi m, Eva, ta di, papa, èske w te vòlè yon iPad? M ap mennen yo kote misye ye a pou m fè misye eksplike yo. Non, ou pa byen avèk. Tande, tande, m pa byen, m pa konn adrès la, m pa konn kliyan m ye. M ap mennen pitit mwen yo pou m di, èske papa a te vòlè iPad ou? Sa w konn se manti. Ou gen prèv la. Ou gen prèv la. Ou pa lage l. M pa gen la pou m lage l, Guy. Ou pa gen, men ou pa gen pou fè elòj yo non plis sou. Non, m pa fè elòj, Guy. Mwen nan lojik. Ou pa gen pou fè elòj yo. Non, non, non. Kounye a la. Frape m, frape m, frape m. Kounye a la. Gon diferans de joke n ap fè nan show a avèk elòj. M pa renmen radyo pase tout sa n ap pale yo la. Respè m number one. Mwen viv san lajan deja. M pa viv san respè. Mwen viv san lajan deja, se yon peyizan m ye. Lè w kanpe w ap di yon bagay sou yon moun ki pa vrè, ou konnen. I don't care demen maten m pa mennen, I don't care. M ap tounen andeyò m al viv, m ap tounen nan peyi m m al viv. M konn bonè, m konn siksè, m konn glwa deja. I don't care. Se sa, sa se yon manti ke mwen pa t janm ka pran anfas li. Non, emisyon pral fini. L ap fini. Se yon manti ke m pa t janm deside fè fas avè l. M pa ka dakò on nèg ki konn se manti k k ap fèt sou entegrite m ap fè elòj de moun k ap fè manti sou mwen. M pa dakò sa. Guy, m ta renmen w anlve mo elòj la. M pa fè elòj moun. Bon, ok, salye. Enben, ok, se salitasyon pou di. Paske m pa fè elòj. Mwen pa dakò l, as a friend, nou byen depi 2018, 2019, 2010, 2010, 15, 14 ans d'amitié. M pa dakò l. M pa janm reponn yo. M pa gen, ou pa gen obligasyon, se pa lanmò k genyen, se pa aksidan k genyen. You don't have to. I don't like it. I don't want it. M pa vle l. M pa gen pwoblèm demen maten, m pa mennen nan radyo ankò. Sa pa di m anyen, absoliman ryen. Sa pa di m absoliman ryen. Mwen, respè m trè enpòtan. Nou pa konn ki sakrifis mwen fè pou m konstwi Guy Wewe a. M fè anpil sakrifis pou Guy Wewe a. Guy Wewe a, gon seri de bagay ou wè moun ap di, gon grenn bagay nou ka di, misye awogan. Sèl sa nou ka di. Nou ka di misye awogan. Men nivo popilarite m, nou pa ka di m kòwonpi. Nou pa ka di m imoral. E lè yon nèg ap atache de vòl sou non m, ke m fè anpil tan pou m evite, sa se de limoralite. M pa dakò sa. Ke karyè m fini demen maten. Men m ret ak moralite m, ak respè m. Rigolo, dezole, ou se zanmi m, ou konnen m respekte w anpil. Men, yè swa, li rive, aswè a ankò, li repete. M pa vle l. I don't like it.